Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, mwen ti bredjenn nan pwen an fè. Sa se nan Konstil la. Me Jacob la. Moun ki reskonsab Konstil la, men li la. Pèp la vle manje y. E si yo manje y ap gen rezon. Paske imajine w, e, li pa, l ap bay move deklarasyon. Konprann? L ap bay move deklarasyon. Konprann? Me, me y ap bat li la. Bon, me, m pa ka fè wè. Me, me, wè. Sa, me, sa li bay la. Se yon bagay li bay la, men y ap goumen pou li. Konprann, wè, wè. Se yon bagay li bay la, me. Wè, 3 machin polis. Me yo, wè. Sa li bay la, sa li bay la. E pou sa y ap goumen la? Hein? Kiyès yo kenbe la? Anben, yo ba yo bagay yo pa vle lage. Wè, li lage tout moun nan diskisyon. Èske se prensip ye? Si w ap bay yon bagay, w ap rele yon moun grenn a grenn, w ap bay yon bagay, ou pa ka ba tout popilasyon li konsa. Konprann? Si w ap bay yon bagay, sa gen nan diskisyon, goumen ou lage nan goumen. Hein? Se espre li fè.